et bienvenue à tous. Nou tounen back avèk yon nouvèl videyo pou ou. Videyo jodi an se yon ti konsèy. Nou di mèsi a chak grenn moun k gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Bienvenue à tout nouvèl abòne nou yo. Bizou pou tout ansyen nou. Ou menm k ap swiv nou ki poko abòne, nou envite w fè sa, ou pap regrèt. Ok, menm jan m sot di l deja, videyo jodi an se yon ti konsèy. M ap pwofite okazyon an pou ke mwen eskize tout abòne mwen yo, paske mwen gen kèk tan mwen pa poste pou nou. Rezon ki fè ke mwen pa t poste, se ke mwen pa t stab. Tout moun ki t ap swiv mwen depi Brezil jiska no jou, mwen prezante nou eskiz mwen, e kounye a mwen tounen, e mwen tounen pou de bon. Panse chak semèn, omwen n ap jwenn yon videyo. Ok. Jisteman, mwen kòmanse videyo a, m pa vle, ok, ban m antre nan videyo a. Pa rapò avèk tit videyo a, nou gentan wè de kisa ke mwen pral pale. Ok. Mwen pote yon ti konsèy pou nou, pou ou menm ki ap viv Meksik. Ok, ki konsèy ke mwen pote pou nou? Mwen vin konseye nou, ou menm ki kite Brezil, ou menm ki kite Chili, ou kite Argentine, Guyane française, et tant d'autres peyi ankò, pou w pran wout la. Swa ou vini pa transbòde, jan nou fè l la, oubyen ke ou pran avyon depi Chili, ou vini isi. Ou rive Meksik. Konsèy ke mwen pote pou nou, byen ke destinasyon nou vrèman pa t pou Meksik, pa gen yonn nan nou menm ki te sòti dirèkteman, nou sòti nan tèl peyi pou di nou vin abite Meksik, nou vin rete Meksik. Tout moun konnen sa, nou pa t sòti pou Meksik. Men, si ke pandan ke nou rive Meksik lan, vin genyen de difikilte, nou pa t janm atann a sa, nou pa t janm panse sa, paske nan moman ke nou te sòti an, bagay yo pa t konsa vrèman. Tout moun te sòti nan destinasyon, m sòti, m ka fè 2 mwa nan wout, twazyèm mwa l ap pran m Etazini, katriyèm mwa l ap pran m tèl kote. Men si ke nou rive nan moman, vin genyen difikilte, m pa konseye nou pa kouri. Gen moun, ok, gen moun ki toujou mete nan tèt yo, depi yo rive Meksik, depi yo rive Meksik, yo pa wè ni 1, ni 2 Etazini. Wi, m konnen sa vrèman, paske nou pa t sòti pou Meksik. Nou pa t sòti pou Meksik, men aprann genyen pasyans. Paske tankou lè w rive Meksik, e pa yon kote ou te ka di, tankou, ou ka travay, ou ka travay. Nou konnen tankou bagay yo pa tèlman fasil, paske se konsa li toujou ye. Nan tout peyi ke ou apèn antre, w ap toujou jwenn difikilte. Depi ke ou apèn vini nan yon peyi, w ap toujou jwenn difikilte. Ou te sòti Ayiti, swa ou te vin Brezil, depi ou pa t gen yon moun ki te pou resevwa w, w ap toujou jwenn anpil, anpil difikilte. Depi ou apèn rive nan yon peyi, letan pou adapte w, l ap pran anpil tan. E konsa, ou oblije, paske pa janm gen anyen ki fasil, pa janm gen anyen ki fasil sou latè. Depi se sou latè w ap viv, ann di pa gen anyen ki fasil. Ok. Ou soti Ayiti, ou vin Chili, depi ou pa t gen yon moun ki pou resevwa w, w ap jwenn difikilte. E menm si ou ta jwenn yon, ou gen yon moun ki pou resevwa w, nou konnen kòman bagay la ye, li resevwa w pou yon jou, 2 jou, kèlke jou, aprè, moun nan ap rive anlè si li dekouraje, pafwa nou konnen kòman Ayisyen ye, nou konnen kòman, nou konnen reyalite a. Ok, ou rive nan moman sa, ou oblije soufri, ou oblije pran tout difikilte yo, paske pa janm gen yon moun, tankou li pa fasil, tankou pou yon moun, ou soti Ayiti, ou vin Brezil, lefè ke ou jwenn difikilte, ou di, a, m ap tounen, m ap tounen Ayiti, m ap kite peyi sa, oubyen ou vin Chili, lefè ke ou jwenn difikilte, ou di w ap tounen. Ou pa fè l konsa. Ou oblije, ou rete, ou rete, ou rete, jis. Ou adapte w, ok, jis ou adapte w avèk peyi an. Epi de jou an jou, ou travay, epi w ap fè anpil anplwa, w ap fè anpil siksè nan peyi sa. Men se paske ou te rete soufri, se paske ou pa t dekouraje, ou te rete soufri, paske ou konnen premye vini an, li pa fasil vrèman. Se paske ou te dakò, ou te aksepte soufri ki fè ou ka fè siksè. E konsa, se konsa, se konsa. Pa di ke gen moun ki di lefè ke yo vini, yo nan difikilte pou yo jwenn travay, pou yo jwenn kay, yo kouri ale. Ou kouri ale, ou di de chans, ou bon bon, ou pa bon, ou Ayiti. Mezanmi! An nou repanse bagay yo, an nou pa panse konsa, an nou repanse, ok, mete w nan pozisyon, kòman m te ka di w sa, mete w tankou, se tankou ou pa gen Etazini devan w, se tankou ou te soti Ayiti, ok, ou soti Ayiti, ou vin viv Meksik, ou konnen ke depi w rive, ou apèn rive nan peyi, ou apèn rive nan yon peyi, w ap jwenn de difikilte. Aksepte yo. Pou yon jou de jou. Aksepte yo pou kèlke semèn. Paske Bondye p ap fè w ka ou rete tout tan. Paske Brezil se yon peyi ki, yon peyi ou ka jwenn travay. Meksik, dizon Meksik. Meksik se yon peyi ki tankou, wi, se yon peyi ou ka jwenn travay, ok. Ou ka jwenn travay. Prefere ke pandan nou nan peyi an, gen kèk bagay ke nou ka chèche fè. Gen kèk bagay ke nou ka chèche fè jis avan ke nou, jis avan ke nou rive kote nou bezwen rive a. Paske vrèman se pa destinasyon nou. Se pa destinasyon nou, men nou oblije, se yon pasaj oblije. Se yon pasaj oblije nan moman sa. M santi ke pou m fè videyo sa pou nou espesyalman. Paske gen twòp moun ki ale Ayiti nan moman sa yo chak jou, 2 avyon, 3 avyon, mezanmi, Ayiti a se pa dous li dous, nou konnen. Gen moun ki di konsa, oh yo voye m ale, se nan peyi m ale, wi, se nan peyi w ale. Se nan peyi w ale, si w te bezwen ale nan peyi w konsa, m panse ke li t ap mye. Ou achte yon tikè depi Brezil, w ale. Ou achte yon tikè depi Chili, w ale. Ou pa t ap bezwen pase Bolivi, pase Kolonbi, ou pase, wi, se yon eksperyans kanmenm, ou pase Panama, ou dekouvri tout peyi sa yo, epi pou rive Meksik, Aprè sa pou pran woulib avyon an, jan yo di l la, pou pran woulib avyon an pou ateri Ayiti. M panse se te sa ki te nan tèt ou, se te tankou nan peyi ou bezwen ale, ou gen lontan ou pa wè moun yo, ou pa wè fanmi w, bagay sa yo, m panse ou pa t ap fè tout pil sakrifis sa yo. Ou menm ki fè wout sa, ou konprann sa m ap di an. Ou konprann, ou konprann vrèman sa m ap di an. Se pa ti sakrifis. Mwen m te ka di se pi gwo, pi gwo sakrifis yon moun ou te ka fè, ou te ka fè nan vi w. Pi gwo sakrifis, pi gwo, an dizon eksperyans, pi gwo eksperyans ke yon moun ou te ka fè nan vi w. M panse ke depi nou rive la, nou nan peyi, nou yon peyi kote nou ka manje, nou nan peyi kote si nou chèche travay, nou ka jwenn travay, nou nan peyi kote nou ka viv, nou ka viv, nou ka viv. M panse ke li mye pou ke nou poze, poze nou toujou gen kèk bagay ke nou kapab fè, gen kèk bagay ke nou kapab fè avan, an atandan, paske se pa destinasyon an vrèman, men si se sa vi an prezante nou, sitiyasyon se te sa li prezante nou, nou oblije, nou oblije, nou oblije aksepte sa, pa fè tèt cho. Mwen konseye nou pa fè tèt cho. Nou konnen sa pa fasil vrèman, depi w apèn rive, ou apèn rive, w ap toujou di si m te konnen, depi w apèn rive nan kèlkeswa peyi ke l ye a, kèlkeswa peyi etranje, Depi ou apèn rive, tout moun konnen ap gen de difikilte. Tout moun konnen ap gen, yes, ap gen de difikilte. Ou sipoze prepare pou resevwa yo. Paske si w fè tout sa yo, tout kote nou pase, nou fè tout sa yo, mezanmi, ann serye. Mwen menm, m mete nan tèt mwen, m se yon moun ki fè tout pakou sa, mwen konsidere w kòm yon chanpyon. M pa kwè w ap ka rive la pou vin bay vag konsa. M pa kwè w ap ka rive la. Pou rive la, non. Toujou genyen menm objektif la. Toujou genyen menm espri pozitif la. Ok, toujou genyen l. Epi pandan ke nou ap rete tann, pandan ke nou ap fè de bagay pozitif, pandan ke nou pa rete toujou lè bra kwaze, paske lè w te Brezil, ou te Chili, ou gen aktivite ke ou te konn mennen, ou te konn al travay, ou te konn... E isi an, menm ke m kapab di, kòm nou apèn, gen moun ki apèn rive, men gen moun ki gen anpil tan ke w ap jwenn fason ke pou, nan mòd moun yo distrè w. Ok, m panse ke se ti konsèy sa ke mwen te pote pou nou. Nou pa bezwen ezite poze m kesyon nan kòmantè a. M panse m ap fè yon videyo espesyal pou sa, ou menm ki ta renmen swa konnen plis de mwen, ou menm ou ka poze m kesyon sou mwen, ou ka poze m kesyon tou. Wi, depi ke li pwobab m ap reponn nou. Dakò? Mwen pwofite okazyon sa tou jis pou mwen eskize nou tout, eskize nou tout, tout abòne mwen yo ki rete fidèl, ki m pa pèdi yon grenn abòne malgre m fè tout tan sa ke mwen pa poste, tou sa, bagay sa yo, nou toujou rete fidèl, e m ap konseye nou, m ap konseye nou tout moun, videyo sa m fè l espesyalman pou moun ki Meksik, m panse ke m ap pote lòt videyo pou nou toujou, m ap pote lòt videyo pou nou, m panse fwa sa, sèt fwa si, pou de vrè, chak semèn n ap jwenn omwen yon videyo sou chanèl la. Ann rete konekte, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse, like videyo a si w renmen l, m panse ke n ap wè nan yon lòt videyo. Je vous aime. Bye bye.